Hi guys, sa k ap fèt, kòman nou ye? Joyeux Noël, sa fè lontan nou pa wè. Li pa fè lontan, avè la nou wè. So, kòman nou ye? Sa k regle, kòman Nwèl la te pase pou nou? Nou wè m pa poste videyo pou kado bagay sa yo. Kado Skylar. No, not this one, baby. Not this one. Go get your boot. It's cold outside. So, kado Skylar poko vini. So, mwen oblije hold on, like, mwen oblije pa moutre pa m, epi tou, pou jiskaske lè pa l la vini, m pa vle pou l santi li on ti jan bagay, ou konprann? So, m ap fè tout ansanm, ok? Ban m moutre nou sa k pase, timoun. Televizyon an, Christian ka kraze televizyon an yè. Li kraze l. So, sa k vin rive, li ta pral pran laptop la. No, that's too small. Too small. It's gonna be too small. Okay, try it on. But I know it's gonna be too small. So, li ta pral, l al pran laptop la, ok? So, pandan laptop la nan men l, pandan laptop la nan men l, epi li glise, l al frape televizyon an. Kounye a nou pa gen televizyon, nou gen sèlman sa ki nan chanm nan. Ya, apre sa, kòman nou ye, sa k regle, sa k tonbe. So, jodi, avan nou antre nan videyo a, m ap di nou pa bliye abòne, pataje, like. Ok, so, jodi a yon ti vlog m pote pou nou, m pral sòti, so, m ap mennen nou avè m, ok? Ann sòti avèk mwen, ann wè sa m ap fè pandan m ap sòti an. Mwen voye l al pran bagay pou l mete nan pye l, tout sa l pran yo, yo pa bon. Li pran bagay pou summer 1, epi bòt li pran, li twò piti. So, e mizè m ap pase avè l la. Sky! Twò piti. I said get your boots, not toys. Not toys, okay? Vaya al chino y que Hi. me da una orden de arroz blanco. Hi. Where are you going? To buy Barbie dream house. Okay. And my room is empty, but I need to go to school. Oh, pup. Ok guys, so di m sa nou te fè pou fèt Nwèl la. Kòmsi, menm si nou pa gen, di Bondye mèsi ke nou la, fanmi nou, zanmi nou, nou tout byen, bagay sa yo. So, m pa konn si nou ka wè m paske solèy la nan je m. Paske nan 2020 sa, si yon moun gen lavi, li la, se pou di Bondye mèsi. Fèt Nwèl, mwen menm m pa tèlman kwè nan fèt Nwèl paske m kwè plis nan Bondye. Si se pa t Bondye, se nou pa t ap ka fè anyen. So yeah, di Bondye mèsi, menm si nou pa gen, remèsye l paske nou gen lavi, nou la, nou ka fè tout bagay, ou konprann, nou ak fanmi nou. So, nou nan wout nou pral pati, epi n ap wè byento, ok? Ok guys, nou downtown Stanford, nou vin nan mall Stanford lan. Sa se Stanford. Anpil moun renmen Stanford, but m pa renmen Stanford paske li twò, gen twòp moun ladan. Yep. Nou Stanford. Sky, ou renmen Stanford? Ou vle al nan mall lan? Yeah, sa w pral achte nan mall lan? I did. We did this one over here, this sidewalk. Oh, you did? Yeah. Yeah. All the sandboards over there. Oh, wow. Lè Christian t ap travay nan konstriksyon, nou wè tout sa yo, All now. Li fè tout sa yo nèt. Tout kote pou moun mache yo, e li menm ki fè yo. E pa li menm non, li menm ak team li ki fè yo. Tout sidewalk yo. Yeah. Building yo bèl. M travay downtown Stanford, but m pa janm pran tan pou mwen ya nou Macy's. Are you ready, Sky? Yeah. Yeah, sa se. Circle. Yep. Sa se mall lan. Watch your head, Sky. Look, watch your head. Gon mall tou pre. Gon mall tou pre lakay lan, so nou plis rete nan mall tou pre lakay lan. Yo fèk fè l. Li Norwalk, but sa fè lontan mwen vini nan mall Stanford lan. M pa menm kwè gen bagay nan mall Stanford lan. The movie theater is closed, Sky. Busy, right? Yeah, You like it, Sky? It's so cool. Look. It's like slide. I don't think I can do that. M pa kwè m ka pran koub sa konsa, paske m panse ke machin nan ta frape. If that was me, I feel like I will kick off this horse. You People know? Kick it sometimes. Yeah, I know. You can tell. We're going in the top floor, Sky. Are you hungry, Sky? No. Eat it? No. I'm hungry. And I want hot chocolate. Me tongue eating, Sky. Sky, ou prè? We are here now. Yeah, no. Ale kite m, yo ale kite m. Wait for me. Thank you, baby. I got it. Gracias. So, nou vin peye parking. Sa se mall la. Tann. You like the mall? Sky tèlman kontan pou mall sa. Pa gen moun ki ka filme m paske I need to go to play, Mommy. I need to go to We have to eat first. Let's check the play play. Which one? Whatever, I don't mind. You wanna go eat first, Sky? You can take picture by yourself. That's nice. I like the decoration. Oh, nice. Nice. That's awesome. Pou inèdtan, 12 dola pou jwe la. Wow. That's nice. I need to slide. You wanna go, come on. Move this way. To slide. Come on, move that way. Down? You wanna go up? Look, that's for ice cream. That's nice, right? The ice cream. Oh, thank you. How much is that? $2.35. Yeah? Give me some money. Here, you can have your ice cream back because I don't have money. What is this one? Look. Beauty salon. That's nice. Kitchen. Sky. Sky. They have the kitchen. You see the kitchen right here? Right here, baby. That's the kitchen. You see the kitchen? Oh, that's nice. That's a beauty sal. Nou jwenn sa la, genlè se yon bathroom sa ye. That's a mirror room. Yeah, that's a mirror room. Wow. Bye Sky. E pou li gen kote pou timoun yo gade televizyon. Li pa mal ditou. Genlè fèt Sky la, se la m ap fè l. M pa ka tèlman filme byen paske sa Sky tout kote timoun. Li pa konn kote l pwale. Mini, mini. Yeah. Li pral desine. Pa gen ti pitit renmen desine konsa. No one is here either. Where are you, baby shark? Or maybe here? Gotcha! I found you! You know, I could do a much better job hiding. That's it? You didn't even finish it. You wanna watch the movie? That's Frozen. Mommy shark, grandma shark, You can watch Frozen. Grandpa shark. We found all the sharks. Genlè sa se best Christmas gift ever nou te ka bay Sky. Do you like your Christmas gift? Yeah? You okay? Ou tonbe? Let me see what you're doing. What is this? Oh, that's a grocery store. So, can I have 1 pound of carrots? One, do you have lime or lemon? I need broccoli. Yeah. Sky, it's time for your papi to come over because I'm getting tired. You can play with papi. Hold on. Let's go get your papi. Go ahead, Sky. You got it. Ok guys, so si nou te renmen ti video sa, banm yon ti like, pataje, kòmante, kite yon ti mesaj anba video a. M pat ka fin filme l paske Sky t ap kriye, epi te gen anpil anpil moun. Lè m poko fin fò nan rekòde. Lè ke gen anpil moun yon kote, m santi m yon ti jan jennen. So, m pa t ko ka fin filme. But si nou te renmen ti video a, pa bliye kòmante, pataje, like, epi abòne avèk chèn nan. Byento m ap pote lòt video pou nou, m ap montre nou ke kisa Christian te ban mwen pou fèt Nwèl la. Epi kisa Sky te jwenn tou. M ap di nou pase yon bòn nwi nan non Jezi. E pa priye, pa toujou pote Bondye nan tout sa n ap fè. Paske pa gen anyen l pa ka fè, ok? Mwen renmen nou, stay safe, lave men nou, fè tout sa nou konnen pou nou epanye nou de corona, ok? Love you all, bye, good night.